Hello, bonswa, e avèk tout zanmi YouTube mwen yo, Facebook. Mwen santi m kontan pou mwen fè yon ti pale avèk nou jodi an. San ale pi lwen, non pa m se Sœur Ismaélite Dor. E mwen santi m fyè paske jodi an mwen pran angajman pou nou kreye yon chanèl YouTube ki a pou tit Les Amis de Jésus-Christ. Mwen pa kreye l mwen menm sèlman, men mwen akonpanye avèk yon lòt sèvitè. N ap travay ansanm pou la gloire de Dieu. Ki se frè Ludvic, li avèk mwen la, l ap prezante l, epi l ap di nou plis de sa. Hello, zanmi entènèt nou yo, e zanmi Facebook, YouTube, Instagram nou. E pou ou menm ki deja rekonèt nou deja, se zanmi pa w la, Félicien Ludvic. E pou ou menm ki pral jwenn chans pou gade chanèl la pou la premyè fwa, paske ou pral fè konesans avèk nou. E jan sè Ismaël Dort ap di w, nou gen yon chanèl YouTube ki se Les Amis de Jésus Christ. Paske nou apèn entegre chanèl la, n ap vini avèk yon pakèt bèl kichòy sosyo-espirityèl. Paske n ap mande ou pou sipòte nou. Mwayen ou kapab ede nou, se abòne, like, epi pataje videyo. M panse se sa ki nesesè pou nou. Epi swiv avèk atansyon, m panse w ap resevwa anpil konesans si le plan espirityèl e si le plan sosyal. N ap kontinye, n ap tande sè Isnalit, m panse gen lòt bagay li pral ajoute. Ok. Jan frè Ludvik di an, se konsa. Sèl fason w ka ede nou, silvouplè, mwen koube m byen ba pou m mande nou èd sa a, abòne, like, epi pa ezite kite yon ti kòmantè pou di kòman ou te wè sa n te fè a, aktivite a, kòman w te wè l prezante, e kisa w ta renmen nou fè pou ou plis toujou, paske n ap travay pou ou. Pa bliye, nou mete ansanm pou n fè sa n vle fè a, men se pou ou ke n ap travay. Si w pa ede nou, nou pa ka rive pi lwen ke sa. Silteplè, ede nou, like, pataje, epi abòne. Lè w fin abòne, si se sou an fransè, lang telefòn ou an ye, w ap wè l make abòne. Si se an espanyòl, w ap wè l make suscribirse. Si se an anglè, w ap wè l make subscribe. Sa vle di w ap fin peze ti bouton wouj lan, epi peze ti klòch lan, notifikasyon an, epi w ap wè l make tout, oubyen full, oubyen todos. W ap klike sou li pou w kapab jwenn tout videyo ke nou lage yo. M panse w p ap regrèt, ou p ap regrèt paske nou gen anpil bèl pwojè pou ou. M panse si w abòne, rete konekte avèk nou, epi ou va jwenn tout sa nou va lage yo. Deja, mwen swete ke Bondye beni w. Mwen swete ke ou pa dekouraje antanke sèvant, sèvitè de Dye, paske tout moun ki pèsevere jiska lafen, y ap gen aksè resevwa kouwòn ke Dye rezève pou yo a. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwen panse ke nou pral prezante ou lekòl dominikal jodi an, dimanch lan, jodi dimanch ki 14 jen 2020 an, nou pral prezante ou lekòl dominikal la pa frè Philistin Ludvik. Se te yon plezi, nou pral pouswiv avèk lekòl la. Mèsi! Avèk ou menm ki pral gade videyo a, m swete ou pataje l, Bondye p ap manke beni w. Espere tann lekòl dominikal la. Bye!